Kilès ki di nou moun pa posede kay Ozetazini? Se Ayiti moun posede kay la? Ban m poze nou dezyèm kesyon an. Ki rezon m tande nou tout ap di lè yo depòte w, kote w pral dòmi? Ki valè Ayisyen nou wè yo depòte? Gen 184 mil plis moun ke Biden rantre isit. An nou gade sou 4 an Trump lan, konbyen yo pral depòte. On avyon Boeing 737 ki rantre isi an Ayiti yo pran anviwon 200, 205 moun. Ann gade ki valè Boeing 737 ki ap bezwen pou yo ta depòte 184 mil moun Biden sèlman. Pa okipe moun k ap di w jan de tenten sa yo. Men kite m ba w eksperyans mwen, youn nan bèl eksperyans mwen fè nan real estate, an ka ke ou se youn nan moun ki kwè ke moun pa posede kay Ozetazini yo, oubyen ou se youn nan moun ki kwè si yo depòte w, ou p ap gen kote pou w dòmi. Mwen gen yon triplex, sa vle di yon kay ki gen 3 apatman ladan, ke m achte nan 59 Street, Nòdis, Premye Avni, nan Ti Ayiti, Miami. Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Se yon devwa e se toujou avèk anpil plezi e onè pou m antre lakay ou avèk tout enfòmasyon, tout videyo mwen konnen k ap bon pou ou. Paske sa ki pi enpòtan nan lavi a, se jwenn mwayen, jwenn fason pou fè siksè a. Anpil fwa ou konn twouve w nan yon pozisyon pou w ta fè siksè, men à l'aide de leurs on-dit, sa vle di pawòl anwo, pawòl anba, fè sa pou w ta fè a ou pa fè l, e sa fè tou ou vin pa ka reyisi. Nòmalman, sitou lè w twouve w nan yon peyi tankou Ozetazini. Se yon peyi ki bay anpil opòtinite, depi w respekte tout nòm yo, nòmalman ou ka fè siksè. E siksè sa a li pa sèlman pou ou, se sa ki enterese m, pataje kontni sa yo avè w, se paske m konnen dèyè a. Paske lè w ap gade sou rezo sosyo a la a, ou wè kòman moun ki genyen ap ede moun ann Ayiti, moun Sendomeng. 200 dola, 100 dola, 50 dola, 250 dola, men se moun ki genyen. Donk, m renmen wè w genyen. Ann kontinye gade videyo sa ansanm, epi ou va di m sa w panse. M achte triplex sa a pou 75 mil dola an 2010. Mwen peye, mwen finanse l, mwen bay 15 mil dola, m finanse l, mwen jwenn yon hard money lender ki finanse l pou mwen san l pa tcheke kredi mwen, l te ban m 60 mil dola. Mwen lwe kay sa a pou 2100 dola pa mwa. Mwen fin peye li an 2012. So m pase 2012 ap touche, li kòmanse a 1500 dola, kounye a l nan 2100 dola pa mwa. De 2012 m ap touche rent. Taks mwen 3000 e kèlke dola. Asirans mwen 3000 e kèlke dola. Sa vle di m peye anviwon 6000, 7000 dola pa ane pou m mentni kay sa a ant taks e asirans. Men pou le moman m ap touche 25 a 26 mil dola pa ane lajan equity rent sou kay sa a. W a fè matematik la. Pandan m achte kay sa a, yo chanje zoning nan Ti Ayiti. Kounye a ou ka konstwi 4 a 4 etaj. E chak etaj yo, daprè saz tè mwen wè a, m ka mete 4 unit nan chak etaj yo. 4 fwa 4, 16. Imajine w m ka konstwi 16 unit sou apatman sou tè sa a. Men se pa sa. Mwen jwenn yon moun ki gen yon tè pa dèyè a, ki vle konstwi yon apatman, gwo apatman konplèks parèt 30, 40 unit. Men sepandan, pou yo ba l pèmi, fòk li genyen kay mwen an pou l fè l tounen baryè antre. Misye ofri m 900 mil dola pou kay sa a, lafrandènyè yo, ke m poko vle vann. Ok? Imajine w, 75 mil dola a 900 mil dola 14 an aprè. M gen anpil bagay m ta esplike w wi, men pran klas mwen an, m a esplike w. Pran nòt wi, paske ou nan yon gran peyi. Si w te nan yon peyi tankou La Repiblik Dominikèn, m t ap dekouraje w paske ou pa ka vin envesti dan La Repiblik Dominikèn. E pa gen pòt a sòti tou. E se yonn nan mwayen tou moun ki dan La Repiblik Dominikèn, Ayisyen ka gen konbyen tan, men l difisil pou l fè siksè. Paske pòt siksè a, yo pa kite w jwenn li, yo pa ouvri l pou ou. Men lè ou twouve w Ozetazini, met nan tèt ou ou pa la pou dezan. Ou la pou 10, 15 an. Eseye fè yon bagay, aprè 10, 15 an lè w tounen, nòmalman, w ap ka itil tèt ou, itil fanmi, itil peyi w avè l. Se sa ki enterese m pataje videyo avèk nou mes chers compatriotes. On pil bagay ke w ka fè pou fè plis ke 900 000 dola ak kay sa a. Men, ou menm ke w tande moun ap di w si yo depòte w. Ok, ban m di w. An nou di se ta yon Ayisyen ki te fè bagay sa a, men se sèl kay sa a l ka achte. Epi yo depòte l an 2024 la. Trump depòte l. Sèl sa l t ap fè, li t ap mete kay la pou vann. Piske kay la se sou non l, yo pa gen yon moun y ap bay lajan an. Se li y ap bay lajan an. Gen telefòn, gen WhatsApp kounye a, gen email kounye a. Title company an ap voye lajan an dirèkteman sou kont an bank li nan Sogebank, nan Unibank, nan BUH an Ayiti. An nou di l vann kay sa pou 900 000 dola. Li pa dwe sou li. Epi kounye la li peye ant taks e frè pou l vann kay la, li peye 150 000 dola. Li toujou rete 750 000 dola ke yo wire sou kont an bank li an Ayiti. An nou di l pran 150 000 dola, l achte yon bèl kay Petyonvil nan men moun k ap kouri yo, m pa konnen. Kòm mwen kay an Ayiti deraye kounye a. Li gen 500, 600 000 dola nan pòch li. Kijan w ta renmen yo depòte w? Ou ta renmen yo depòte w nan yon kay kote ou pa ka desann ladan, se Viv Ansanm ki genyen l, oubyen ou pa ka pase pou al ladan nan pwovens, oubyen yo depòte w epi w gen 500, 700 000 dola nan men w pou enjoy lavi an Ayiti. Pran nòt wi. Gen konsèy yon moun ba ou, ou ta ka wè l itil wi. Men, eseye analize l pou w wè èske l ap bon pou ou vre. Èske, paske li ka bon jodi a, men vi a pa sèlman jounen jodi a. E demen si Dye ve? E aprè demen? E si sa a rive, Trump pa depòte m? Kisa vi m ap ye demen si Dye ve? Donk, nan pa fè okenn preparasyon pou fiti la, pou demen an, enben, nou rete, n ap tann sèlman le malè olye pou n ta fè chemen bonè a. Èske w konprann? Donk, nan jan Ayiti ye la a, yon prezidan ki gen bon sans, espesyalman pou ou menm ki te rantre legal nan peyi a, yo pa ka depòte w. Yo p ap depòte moun Biden yo. Paske se yon pwogram ki te mennen w ale. Donk, se ouvè may ou pou w rantre nan tout pwosesis kil fo aprè 5, 10 an, lè w a retounen lakay, paske lakay pa p ret konsa, men w a retounen lakay avèk bagay nan men w pou vin itil peyi w. W ap kapab. Pran klas mwen an, li koute 3500 dola. Pou m montre w kisa mwen fè pou m jwenn yon kay konsa. E chaje envestisman konsa Ohio, Indiana, chaje envestisman konsa nan lòt zòn yo, nan zòn Chicago, nan zòn Texas yo, ke m gen pou m montre w kijan w ka fè envestisman sa yo ki solidifye ekonomikman. Kote ou pa bezwen ap goumen pou 401k, kote ou pa bezwen ap goumen tout yon bann estrikti ke y ap bay, m ap ba w envestisman siksè yo, envestisman nan tè, envestisman nan simityè, envestisman nan commercial real estate, envestisman avèk club d'investissement, REIT, kijan pou kenbe lajan w pou fè gwo return on investment. Bagay ke mwen menm mwen pa fè pou kont mwen, ke m gen konesans yo e m ap montre w kijan pou fè yo. Ranpli fòm mwen an, m ap montre w kijan w ka fè jan de envestisman sa yo. M ap ret tann ou wi, klas la koute 3500 dola. Tanpri pa plenyen. Si w ap plenyen, li pa pou ou. 3500 dola. Enskri, peye m, n ap kòmanse le 16 desanm. 4 semèn. 2 zèdtan pa jou, 3 jou pa semèn. Pou m foure real estate envestisman nan kran ou. M ap tann ou. Mwa! Johnson Napoléon se yon egzanp klè li ye pou tout moun. Misye se yon egzanp. Pa di 3000 dola kou a twò chè, Non. Kòb la ka nan men w depi w pa konn kòman pou kondwi kòb la, kòman pou maniha kòb la, nòmalman, ou p ap ka fè siksè avè l. E kòb chita lakay, se fini l ap fini. Envesti l, ou gen 90 pousan chans pou l grandi olye l fini. Sa vle di, anpil nan nou jounen jodi a la a, nou pa ka fè fas avèk laboujwazi, moun yo rele oligak yo ann Ayiti, se paske nou pè envesti. Nou pa vle envesti. E yo menm kisa yo fè? Yo envesti. Nòmalman, lè Leta fèb, yo prete Leta a. E lefè ke lè Leta fèb, yo prete Leta a, yo vin pran kontwòl Leta. Paske gon nivo kòb ou vin dwe yon moun, nòmalman moun nan vin chèf ou. Byenke se ou ki gen non chèf la. Se nan sa n pran la a. Donk, lè ou jwenn posibilite, tankou yon peyi tankou Ozetazini, pou envesti, pa koute moun k ap di w, o wi, koulè sa se wouj, sa se blan. Non, envesti. Dayè, garanti w genyen, pou jan peyi Dayiti ap mache la a, espesyalman ou menm ki te antre de manyè legal nan pwogram Biden nan, avèk moun ki te la deja yo, nòmalman, mes chers compatriotes, Trump pa ka depòte w, paske ou pa t rantre ilegal. Sa se yonn. E, jan peyi a ye la a, fò yon moun ta mechan, depase, pou l ta di, yon pèp ki gitan rive kote l rive a la pou pran l pou retounen l ankò, devan zye lemond la. Li m kwè l difisil. Ok! Donk, li enpòtan pou tande sa w dwe tande, oubyen pou n kreye yon mwayen ekonomik pou ke nou ka fè fas avèk gwoup moun sa yo ki se pa menm bon Ayisyen, men alèd de kòb yo vin gen kontwòl tout peyi a. Li gon sèl fason la a nou kapab fè fas avèk moun sa yo pou n pran kontwòl peyi n, se lè ke nou kapab kanpe goumen avèk yo pa rapò ak sa y ap depanse nan peyi a. Ok? Se sèl mwayen la a wi n ap ka sòti. Men pou sòti, fòk ou gen kònesans nan tèt ou, fòk ou aprann maniha kòb pou w ka fè kòb la grandi. Sitou pou ou menm ki deja nan yon pozisyon kote ke yo pap bare w, ki pa menm menm jan avèk Ayisyen dan la Repiblik Dominikèn. Se Ayisyen dan la Repiblik Dominikèn, yo fèmen pòt yo, menm si w frape pòt la, yo pap ouvri l. Donk, yo gen yon la sèlman pou fè yon sèl travay. Redi pou yo fè manje pou yo, fè kay pou yo rete. Men, ou pa ka fè yon ti biznis. Paske anpil fwa, si yo ta sispèk w ap grandi, gade, menm si yo te ba w papye, y ap retire papye a nan men w pou yo vin avèk machin yo kraze, vòlè rantre, ou pa gen dwa, paske dayè ou konnen nan peyi a, Ayisyen pa gen dwa. Menm si w gen rezon, se ou ki gen tò. Donk, yon Ayisyen ki dan Sendomeng, li pa ka avanse. Men ou menm ki twouve w nan yon pozisyon, nan yon peyi tankou Ozetazini, pa koute moun k ap pale Trump pral sesi, Trump pral sela, pou sa w dwe fè yo pou pa fè, sa w dwe aprann yo pou pa aprann yo. Ou konprann? Donk, rete konekte, pataje, like, kòmante. E men n ap tounen touswit pou yon lòt videyo enfòmasyon. Ke Bondye pa m nan kouvri w, beni w. Mèsi.